platfòm sa ki se ATN, Aktyalite Naval 2020. E jodi a nou o nivo Pòtagèp, nou konnen jodi a ki se 19 janvye 2020, jodi a se premye jou egzèsis kanaval e nasyonal lan. E nou la, nou dekrete lapèmanans, jodi a nou nan Fann Beton, e jodi a n ap fè ti zooming o nivo Fann Beton pou nou moutre w, pou nou kreye sansasyon pou ou. Aktyalite naval, se la w ap jwenn tout aktyalite yo 2020 kanaval lan. Ann pote kole pou Ayiti dekole, se tèm kanaval nasyonal la. Ann al gade pou nou wè. Aktyalite Naval 2020, nou fè sa k nesesè a pou nou ba w imaj la kote w ye a. Abòne avèk chanèl la e jodi a nou gen avèk nou prezidan Fann Beton an ki se Jacky Ernest. Bonswa Jacky Ernest. Bonswa frè m, bonswa ATN. N ap kenbe. N ap kenbe, jodi a se premye dimanch egzèsis e kòman aktivite yo ye, kòman sante Fann Beton ye? Ah! W ap konstate bagay yo la, se bagay tèt chaje. M panse mizisyen yo te bezwen mas la, mas la te bezwen mizisyen yo, lè m di mas la, piblik lan, piblik la te bezwen mizisyen yo, nou wè bann nan ap jwe la, mwen menm m etone, m pa t panse si nèg yo te gen volim son sa anndan vant yo. Kòman nou fè pou nou soti ane a? Kòman? Èske esponsò yo reponn? Di m kisa nou fè. Se yon bagay tèt chaje, se yon bagay tèt chaje. Chak kote m pase, a chak radyo m ale, chak televizyon m ale, m ap toujou di sa. Moun Senmak renmen Chaleròl anpil. E Chaleròl renmen yo bak tou. M panse si se pa Chaleròl, nou pa t ap soti jounen jodi a la. Mwen menm k ap pale avè w la, m se prezidan sèt, men bòs la se Chaleròl Junior. Nou konnen byen pa gen sponsò isi. Nou n ap goumen, goumen pou n ka jwenn de twa jèn gason ki ede nou, bagay sa yo. Egzanp Keno, ou menm Zo Piti, afè pa m ki pouch bann nan, Filemon ki pouch bann nan, avèk jèn gason, men afè sponsò a se zewo. Ok. Ban nou efektif moun, efektif mizisyen k ap jwe nan moman w la. Bon, nan moman la gen omwen 20, 25 mizisyen k ap jwe bann nan staff depi moman kanaval, 25 mizisyen k ap jwe. Pou bay 25 mizisyen manje, pou abiye 25 mizisyen, mèt la se pa mens afè. Yo soti la, yo gentan swaf dlo, pou ap bay dlo de tanzantan se pa mens afè. Pou soti yon bann, se bagay tèt chaje. M wè gen frè m yo ki pa soti. M wè gen anpil nan frè m yo ki pa soti, m ta renmen yo soti. M ta renmen pou yo jwenn èd pou yo soti, pou yo jwenn yon moun tankou Chaleròl Junior, tankou de jèn gason nan vil la ki renmen anbyans, ki di Senmak p ap peri, pou yo avanse. Yon mesaj pou mezon komès ki nan vil lan. Ah, m p ap ba w manti, m bay twòp mesaj. Mwen di, n ap tann yo, n ap tann yo, paske vil la se pou yo, yo se granmoun nan vil la, yo se jèn gason nan vil la, yo se mèt vil la, fòk yo ede de bagay k ap fèt, bagay kiltirèl k ap fèt nan vil la. Poukwa pa Jakmèl, Senmak pi gran ke Jakmèl. Jakmèl fè kanaval nasyonal, Jakmèl fè kanaval pa l. Poukisa Senmak pa ka fè l? Senmak gen gwo biznis, gen pil gran biznis ki genyen Senmak. Poukisa Senmak pa ka envesti nan kanaval tou, pou yo di bon, vil la gen fyète l, gade ensekirite. Konprann? Si m t ap, si m t ap pran pawòl nan bouch moun la, m pa t ap soti. M pa t ap soti. Mesye k rele Chaleròl la di a, bay pèp la plezi pou mwen Jacky, mwen menm m nan do w. bay pèp la plezi, ann pran lari a. Bon, kòm se premyè egzèsis, premyè dimanch egzèsis kanaval lan, yon mesaj pou tout Ayisyen, pou tout kanavalye, pou tout kanavalyè k ap vin fete la. Bon, m ta renmen tout moun vin nan kanaval Senmak la. Vin gade. Wè, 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 fann beton n ap gade a la, gen bon bredjenn, gen koukoum, gen djarara, gen anpil lòt moun. Yo vini, vini, vini. Tout dyaspora ki lòt bò, ki se moun Senmak, vini, vini nan kanaval Senmak la. N ap tann yo paske gen sekirite Senmak. Pa gen ensekirite. Donk, n ap tann yo vin nan kanaval, vini. N ap tann yo pou yo vin envesti pou ti machann, pou malere k ap vann, ki a bourèt, ki vle pou yo ka fè, voye timoun yo lekòl, pou yo ka avanse. Bon, mèsi, mesye Jacky Ernest. Donk, se te yon plezi pou nou te gen w sou plato ATN Show, Aktyalite Naval 2020. Mèsi avèk Lens ki dèyè kamera. Mèsi avèk tout lòt konfrè ki dèyè, k ap fè menm travay lan avèk nou. Mèsi. M panse se mwen ki pou remèsye nou. Dakò, mèsi. One love.